Ebyen, mes frères et sœurs, kèlkeswa pwoblèm ke ou ta ladan nan minit sa, e kèlkeswa sa ou t ap travèse a, fè Bondye w la konfyans. Mete konfyans ou nan li. Lage tout bagay nan men li. Paske l pwomèt nou l ap avèk nou toulejou jis sa kaba. Li pwomèt nou l pap janm lage nou. Menm jan l te rele Samyèl nan 1 Samyèl 3, Samyèl potko bon. Samyèl te yon timoun, poukisa ke nou konnen manman Samyèl e ki te Ana, kòman Ana li menm li pa t kapab anfante, e kòman li menm Penina t ap giyonnen Ana. Nou tout konnen istwa sa a nan 1 Samyèl premye, e n ap kapab wè kòman Ana li menm li t ap lapriyè nan pye Letènèl, epi Letènèl li menm, e menm pwofèt e sakrifikatè Eli li menm te rele Ana yon fanm ki bwè kleren, yon fanm ki sou. Men Ana li menm ke l konnen se sò li ke li t ap plenyen bay Letènèl. E nou wè ke kòman Letènèl li menm li rele Samyèl, Samyèl potko bon. E nou wè ke kòman Letènèl li menm ke li chwazi David pou wa pèp Izrayèl la. E nan 1 Samyèl 16, kòman l pale avèk Samyèl, pou Samyèl li menm ke al kay Ezayi pou l al chèche yon wa pou li. E nou wè kòman lavi Jozèf pase. E nou wè ke nan Estè ankò, kòman larèn Estè ke, kòman l te arive vin rèn, pa ki pakou li te pase, e nou wè kòman Aman li menm ke li te leve kontre Madoche ke, e Aman te fè wa Asyeris li menm siyen yon lèt, e pou l te detwi lavi pèp jwif la, e pou l te detwi lavi Aman, pou l te detwi lavi Madoche, e Aman te li menm, li te menm tann, pann, fè yon poto nan lakou li ke, e pou l te pann Madoche. E nou wè kòman Letènèl li menm ke li te delivre lavi Madoche. E nou wè kòman ke Nebikadneza ke li te fè yon estati, li te mande Mechak, Chadrak, Abednego pou mesye sa yo te adore estati li an. E mesye sa yo te di Nebikadneza ke, kit Bondye yo a te ka vin sove yo, kit li pa t ap vin sove yo, e yo p ap adore estati li an. E n ap wè ke Nebikadneza, e l te lage mesye sa yo nan fou tou limen an, e Letènèl li menm ke, e l te voye Bondye li an al sove lavi mesye yo. E m ap di w nan minit sa ke, e sa Bondye pral fè nan lavi w, ki pral fè moun konnen ke se Bondye w la k Bondye, se Bondye w la k kapab delivre, se Bondye w la k sove, e se Bondye w la k konn ouvè pòt, se li k fèmen pòt, se li k konn fè wout pou moun. E w ap wè ke atravè de mesye yo ke, epi Nebikadneza ke li pral fè ekri yon lèt, selon peyi Pès, selon peyi Medi, selon peyi Pès, pou l kapab ekri yon lèt pou l di yo dwe adore Bondye Mechak, Chadrak, Abednego a, atravè de konviksyon de mesye sa yo. Ebyen, nan minit sa, m vin di w ke gen òf, gen bagay ki pou parèt devan ou, se pou w gen kran pou kanpe pou di non, ke m se sèvitè Bondye, e menm lè lanmò ta parèt sou mwen menm, menm lè m ta gen pou m mouri, e menm lè m ta gen pou m nenpòt sa k ta rive m nan, e m p ap negosye le non de Lesenyè, m p ap negosye non Bondye a, paske piske Bondye li menm ke l te vèse san li sou lakwa pou l te ban nou lavi, e l te asepte mouri pou nou, ke e l pa t di l pa t ap mouri pou nou, li asepte pran kalòt ke nou wè ke mesye yo ke olye ke pou yo te lage Banamas ke pou yo te tiye li, ke yo oblije ke bay Jezi nan plas Banamas ke pou yo te tiye Jezi, yo klouwe Jezi pami twa vòlè. W ap wè menm vòlè yo gen konsyans ke yo di non, nonm sa pa merite pou l ta la. Nou menm nou fè bagay ki mal pou nou kote n ye a. Men nonm sa se yon inosan l ye, li pa merite pou l ta la. Ebyen, mes frères et sœurs, m vin di w, e ou menm ki ap soufri, e ou menm ki atriste, ou menm ki nan yon sitiyasyon difisil ke, mete konfyans ou nan Senyè a, mete konfyans ou nan Bondye. Nan tout sikonstans, pa janm sispann lapriyè. Poukisa ke nan Sòm 50, vèsè 23, Labib di se lè yon moun sonje di mwen mèsi pou tout bagay, se lè sa li fè lwanj mwen, l ap delivre tout moun k ap veye kote y ap met pye yo. E li di nan vèsè 15 lan, lè ou nan tray, rele l, l ap delivre ou, ou menm fè lwanj li. Ki kote w ta ye, frè m, pou Lesenyè pa wè ou? Nan ki pwoblèm ou ta ye pou Lesenyè pa wè ou? Sèl sa ou bezwen maten an, fè Lesenyè konfyans. Sèl sa ou bezwen maten an, fè sa Lesenyè di ou fè. Kenbe pawòl la nan kè ou, mete pawòl la an pratik. Paske sonje Labib di ke e moun ki tande pawòl la e ki mete l an pratik, li se menm jan avèk yon moun ki bati kay li sou wòch, e lapli te mèt tonbe, van te mèt soufle, dlo te mèt desann, e kay sa li menm ke li p ap brannen. Tranblemanndetè te mèt pase tou, kay sa li p ap brannen. Poukisa ke kay sa li bati sou wòch, kay sa li genyen baz. Men l di konsa ke moun ki tande pawòl la, ki pa mete li an pratik, se menm jan avèk yon moun ki bati kay li sou sab, ke moun sa ke lè lapli tonbe, lè van soufle, lè dlo desann, kay la plonje. Poukisa ke kay la pa t gen baz? Poukisa ke Letènèl itilize anpil pwofèt li yo ke pou te ekri liv sa ki se Labib, ke pou te kapab kite yon seri de konsèy pou nou, se pou konsèy sa yo te kapab itil nou jodi a, pou kapab montre nou wout syèl la, pou kapab montre nou chemen an lè nou fè yon erè, e ki pou kapab ban nou yon rekonfò tou. Paske w ap wè ke nan Eklezyas 7 vèsè 14, li di konsa ke lè bagay yo ap mache byen pou ou, fè kè ou kontan. Men, lè bagay yo vire mal tou, se pou sonje ni youn ni lòt, sa se nan Bondye sa soti. Li di sa se nan Bondye sa soti, e ou pa janm konnen sa k ap vin aprè. Ou te kab travay jodi a, yo kanpe w nan travay la, pa dekouraje pou sa, Bondye li menm ke l gen dwa pral fè w chanjman travay, li gen dwa pral ba w yon bagay ki pi bon. Ou menm swa ke k poko anfante, k dekouraje, pa santi w dekouraje. Si Bondye poko ba w pitit, li konn poukisa l poko ba w pitit la. Il sifi ke ou gen konfyans, ou gen lafwa nan Bondye. Poukisa ke tout fwa l poko ba ou l ke l ap ba ou l. Se pou tann, paske li k fè syèl la, e li k fè tè a, e li k fè lanmè a. Se sa k fè l di ke lè n ap lapriyè ke nou menm menm nou pa konn sa n ap mande, men se Sentespri li menm ke k ap entèsede pou nou menm. Ou menm ki malad, swa ki fè maladi kansè, maladi flibòm, maladi sik, kèlkeswa maladi ke ou ta fè nan minit sa a, m ap di w piga w dekouraje, jis mete konfyans ou nan Senyè a ke li pa bliye ou. Poukisa ke gen yon jou ki fikse pou Bondye delivre chak moun. Si l pa delivre w demen, l ap delivre, si l pa delivre w jodi a, l ap delivre w apre demen. Si l pa delivre w apre yon mwa, l ap delivre w apre 2 mwa. Si l pa delivre w apre yon ane, l ap delivre w apre 2, 3 ane. Men il sifi ke ou gade lafwa. Il sifi ke ou rete nan liy nan. Nou wè Pyè, kòman Pyè te nan lanmè a. Pyè pa t kapab kenbe pwason. Epi Letènèl te senpleman parèt, li te di, Pyè, èske kannòt ou ap kapab pote mwen? Pyè te di, Wi, Mèt. Epi l te di Pyè ke, Antre nan lanmè a, pou ke w pa voye nason nan mitan lanmè a, pou w kenbe pwason. E Pyè te reponn Letènèl, li te di Letènèl, Depi maten nou nan lanmè a, nou pa kenbe anyen. Kòm se ou menm ki di, m ap fè li. Pyè te obeyi lavwa de Dye. E menm vin di w nan minit sa, mes frères et sœurs, e ou menm ki nan yon sitiyasyon difisil, e ou menm ki santi ke, ki dekouraje, ki santi lavi a vrèman vre ke pa gen sans pou ou ankò, m vin di w ke mete konfyans ou nan Bondye. Menm jan Letènèl li te pase avèk Jozèf, ke frè l yo te lage l nan sitèn, apre sa yo pran l, yo vann li kòm esklav, e nou wè kòman madanm Potifa akize li, yo mete l nan prizon, de nan prizon an Jozèf devni premye minis. Nou wè kòman Abraram li pa t gen pitit, Bondye beni zantray li. Nou wè kòman Letènèl pase ansanm avèk Noye, kòman Noye te obeyi lavwa de Dye, kòman Letènèl lè l rive nan peyi Sodòm e Gomò, kòman l te sove lavi Lot avèk pitit li yo. Nou wè kòman Letènèl te sove lavi e pèp jwif la avèk Madoche anba Aman, kòman Letènèl li menm ke pami tout medam sa yo, li pran larèn Estè, li pran Estè ki se ki te gen yon ti non ki rele Adasa. Nou konn Estè li menm ke ki se nyès e Madoche ki se jwif li te ye, kòman li mete l nan plas Vachti pou l te kapab vin madanm wa a. Sa vle di ke Bondye nou an ke li pa gen anyen l pa fè. E l se alfa, lomega e lafen. E l fè nou ke nan konnen nan Apokalips 3 vèsè 11, li di ke pa lontan m apral vini, kenbe rekonpans ou nan men ou, pou pyès moun pa retire rekonpans ou nan men ou. E l fè nou konnen tou ke li nan pòt la l ap frape, si yon moun tande vwa li ouvri pòt la, l ap antre, l ap manje ansanm avèk ou, ou menm tou, w ap manje ansanm.